Nan okasyon 218èm l'anè, depi tousè l'ouverture ki se pa pa indépendans peyi a temouri nan fredi ak maltretans sa prison for de jou peyi la Frans, kap Aisyen Vrak ap prezenten diset tit gro save, gro plim e ank ak gro analis politik sevi pou kampe potre vanyan gason sa. Nan lis tit sayo, kap Aisyen Vrak Pa mette grou grad, Toussaint Louverture te ramase nan kat batay li te menen ak peyi l'Espagne epi peyi la Frans. Kou liye ya, an ouwe yon apre lot, 17 tit yo servi pou louange Toussaint Louverture. 17 titre utilize pou designe Toussaint Louverture. Numero 1, Fatra Baton. Numero 2, Le Cochet Baton. bayan liberta numéro 3 le centaure de la savane numéro 4 le précurseur de l'indépendance d'haïti numéro 5 le médecin des armées du roi numéro 6 le père de l'indépendance d'haïti numéro 7 le phénix numéro 8 le premier des Noirs. Numéro 9. Le vainqueur de la guerre du Sud. Numéro 10. Le célèbre prisonnier du Fort de Joux. Numéro 11. L'ouverture. Numéro 12. Petit-fils de Garouginou, roi des Alada. Numéro 13. Le Spartacus noir. Numéro 14. Une nation. Numéro 15. Le Napoléon noir. Numéro 16. Le natif de breda Et numéro 17. Gouverneur à vie de Saint-Domingue. Toussaint Louverture mourit dès 152 jours. Anvan tout pep Haitien te deklare tete yo gran moun devan kolon franse ki te konservi ak yo tankou bet kap rale chawwa. Nan yon lot videyo, kap Haitien vrak pral fe yon rale menen vini sou chak tit sa yo. Yon fason pou tout Haitien konsekant konen pi bien kok en chen gason sa. An atendan, nap invite tout kompatriot Haitien pran yon titan pou medite e reflechi sou la vi Papa Nasyonwa.